Si Lafrans te konstwi tout yon peyi sou do esklav lakay, avèk tout sa latè lakay te konn pwodui e plis, kisa ki fè Ayisyen lakay panse ke yo pa ka pwodui manje pou nouri tout yon pèp ki nan grangou? E menm devlope yon peyi ki retade e kokobe. Kòm nou ap gade kounye a gen plis konbit sou sit USCIS devan anbasad amerikèn, peyi Kanada, Lafrans, Chili, Brezil. E lòt peyi ki nan konbit pou kiltive lamanjay pou vann lakay. Lè n di sa, nou wè Repiblik Dominikèn. Pèp mwen an pèdi fòs e l ap kontinye pèdi fòs paske ti kal fòs ki rete a se nan peyi blan yo al bay li nan fredi e nan faktori. Mwen swete ke tout Ayisyen vwayaje, tout Ayisyen nèt. Mwen vle yo vwayaje yon ke y ap kouri pou li a, se li ki paradi konparativman ak paradi ke yo pa menm konnen an e pa menm viv ladan l lan. Mwen swete ke yo aprann e aprann renmen peyi yo. Abòne sou chanèl si ou dak. E si ou pa dak, w a fè yon kòmantè nan seksyon kòmantè a. Mèsi anpil.